Bonjour et bonsoir, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. M konnen gen anpil moun ki pral di, woy, kote l te ye, sesi sela. Ebyen, m parèt. M pa t la, m antre! M antre! M pa t la! Ok, aprè anpil anpil tan ke m gen m pa t janm fè videyo, jodi a, m sou san m, lide m di m, epi tou m te gen kèk ti pwoblèm tou, ki fè ke m pa t janm poste videyo. Mwen mande nou eskiz pou moun ki toujou di yo anvi wè m, se sèlman kèk ti live m konn fè. Mezanmi, avan m kontinye, genlè tèt mwen pa piti. Oh! Anmi! Zanmi! Non, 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 tèt mwen gwo. Ya, gen anpil moun ki toujou ap mande pou mwen, ebyen mwen la, mwen rantre nan kay nou jodi a. Mwen vin avèk yon bèl ti videyo kote ke m pral fè yon cazuela de pollo. E cazuela de pollo ki se vyann poul, pou moun ki pa konnen pollo, kijan yo di l an espanyòl, se vyann poul. Gen plizyè tip de cazuela, gen de cerdo ki se kochon, gen de pavo ki se kodenn, gen de carne tou ki se vyann bèf la. E mwen menm jodi a, mwen chwazi fè l avèk vyann poul. M pou kont mwen nan kay la, m di, ah, poukisa m pa fè yon ti videyo? M toujou gon parese nan tèt mwen, nan kò m. M pa janm gen moun ki pou ki kòmsi kole avè m, ki pou ta di, ah, ban m filme pou ou, oubyen men tèl ide videyo w te ka fè, pa gen moun ki ankouraje m, sa vrèman dekouraje m nan kesyon fè videyo sou YouTube. E m di mèsi avèk anpil nan nou tou m wè ki nouvo sou chanèl la, m di nou yon gran mèsi. M wè m gen anpil abòne, lè m te premye, dènye videyo ke m te kite sou chanèl la, mwen te kite l avèk 3000 moun, ebyen kounye a la m ap poste yon videyo pandan m prèske rive nan 9000 abòne. Mwen di nou yon gran gran mèsi, m pa ka fè kè a byen, m prèske pa kite l parèt, ok. Mwen di nou yon gran gran mèsi malgre m pa poste videyo, e sa montre m ke si m t ap poste videyo tout tan tout tan, chanèl la t ap grandi. E aprè jodi a la, m ap poste videyo souvan pou nou, e nou menm tou nan kòmantè nou ka di m ki tip de videyo nou ta renmen wè, ki videyo, èske se videyo kote m ap fè manje chilyen, èske videyo kote m ap fè manje ayisyen, menm ke m konnen n ap lapide m paske tout moun fè manje diferan. Ou menm ou gen dwa lave vyann ou avèk sitwon, mwen m lave pa m nan zoranj si. Ok, chak moun fè manje diferan, men se mwen se sa k ap fè la une sou entènèt la, depi moun fè manje. Si moun nan kwit kalalou a, li bouyi l apa, lòt la te konn fè l menm jan, kòmsi yo mete yo tout ansanm, la moun nan gentan pa konn fè manje, li pa sipoze konsa. Se sa k fè mwen menm m chwazi, si m konn fè yon manje chilyen, m pataje l ansanm avèk nou. Byen ke gen anpil moun ki toujou di, Rose, fò w ta fè yon ti manje ayisyen pou mwen. M ka fè, m konn fè anpil manje ayisyen, ok, m pa ka di tout manje ayisyen, gen anpil manje ayisyen m ka fè. Men kòmsi m toujou ap fè l, si m ta fè yon spageti, jan nou fè spageti a, m pa fè l konsa, nou pral di, woy, gad kijan l fè spageti, non, ou te sipoze bouyi l avan oubyen ou pa t sipoze fè l ansanm. Chak moun fè manje yon fason diferan ke ou gen dwa di se pa konsa w fè pa w la. Men mwen menm m gen dwa chwazi fè l konsa, m pa fè l menm jan ansanm avèk pa w la, m fè l nan gou m, m fè l nan fason ke m renmen l. Ok mes amours, m espere ke nou konprann ti entwodiksyon sa. Mwen pral montre nou tout sa n ap bezwen pou nou kapab fè manje ke mwen pral fè jounen jodi a. Epi n ap wè rezilta, n ap renmen li. Bueno, m pa konnen si n ap renmen l paske m te wè yon piblikasyon kote yo di konsa Ayisyen yo se, Ayisyen ki renmen chilyen yo se dlo mayi y ap bwè. Ebyen jodi a se dlo mayi m ap fè. Paske manje sa li gen mayi, li gen diri, li gen pwa, li gen tout bagay ladan l. Nou pral wè. Nou pral di konsa m fè yon tchaka, m fè, m pa konnen. Nou pral wè ki manje, ki jan mwen menm mwen fè l. Dakò? Premyeman, men sa n ap bezwen. N ap bezwen poul, vyann poul. N ap bezwen kawòt, mwen rache yo an ti moso. Epi tou, n ap bezwen piman dous, m rache piman dous la menm jan ansanm avèk kawòt la. N ap bezwen pwa vèt, yo rele li poroto verde. M ap bezwen diri, m ap bezwen pòmdetè. E answit, m ap bezwen joumou avèk mayi, yo fè glas. Ok, paske se nan, mwen apèn sot achte mayi a, yo vann li tou glase. Si ou vle ou ka achte mayi nan mache, n ap wè li, y ap vann li tou fre. Men mwen menm m te achte sa ti bout, tou koupe. Apre sa, n ap bezwen zonyon, m koupe zonyon an menm jan ansanm avèk piman dous la. Se tout ansanm de bagay sa yo n ap bezwen. N ap gade vyann nan, mwen gentan mete lay ladan li. Blan yo pa mete lay ladan, chilyen yo pa mete lay ladan konsa, depi kòmsi li atè. Yo mete tout bagay yo nan chodyè a. Sa se chodyè a k ap cho la. Pa gade anndan chodyè a non paske li degrade, ok? E ya, se tout bagay sa yo n ap bezwen. Mwen menm mwen gentan marinen vyann nan, m mete ti ji sitwon, li gentan lave tou, obvio. Li gentan lave avèk sitwon a sèl. E answit mwen mete lay, m mete sòs anglèz, m mete tout bagay. Pou sa, m pa konnen si nou wè l byen, sa se yon pwa vèt. Li rele poroto verde. Se yon pwa vèt li ye, kòmsi yo rache li, m pa konnen si nou konnen l. Sa se pòmdetè a, mwen tou lave l, mwen tou kale l pou videyo a pa twò long. Mwen mete li nan dlo. Jan m te di nou an, nou p ap ka wè tout bagay, se mwen menm k ap filme tèt mwen. Ok? Se mwen menm k ap filme tout bagay ankò. Kounye a la m pral mete lwil nan chodyè a epi pou nou kapab wè pwosesis yo. Sa se engredyan ke mwen mete nan chodyè a, ki se piman dous, zonyon, avèk kawòt la, avèk yon ti lwil. Kounye a m ap fri yo pou yon 5 minit. Aprè sa, m ap mete sa ki se oregano. M pa konn kijan l di. M te al chèche nan tradiksyon an, m wè se origan. Origan, m pa konnen. M pa t konn itilize l lè m te Ayiti. Se yon ti poud vè. Li vrèman bay manje gou. Ok. Aprè sa, m ap met yon ti sèl tou sou bay, sou viv sa yo. Zanmi m yo, m gentan fin mete vyann nan sou viv ke m te gentan mete fri yo. Kounye a m ap kouvri l, m ap kite l pou 5 minit ankò, pou ji kòmsi, ou konnen lè w te met zonyon an, zonyon an vin gon dlo li bay, li rann, epi tou kounye a pou vyann nan kapab vin swe ansanm avèk tout bagay sa pou l kapab pran gou. E sa se vyann nan, mwen wè l prèske kuit, kounye a la m kòmanse mete viv yo, ok. M ap mete joumou, m met papa, m mete pòmdetè a konsa. Mwen mete pòmdetè a jan nou wè l la. Mwen mete 4, kòmsi 4 vyann. Wè, mwen mete 6 bout vyann, men mwen mete 4 de chak viv yo. Ok? Poukisa m mete 4 de chak? Paske nou pa anpil nan kay la. Se sèlman mwen menm avèk pitit dam nan ki la. E manje sa, si l rete, li ka rete pou demen. Men kòmsi m pa renmen lè l rete pou l fè plizyè jou. Kounye a la mwen mete joumou, m mete mayi a, epi m mete papa. Ah, pòmdetè a, eskize m paske m ap plede di papa, se papa m abitye ansanm avè l. Ok? Kòmsi tout tan vyann, distans pou vyann nan fin kuit, sa vle di viv sa yo ap kuit tou. Epi annapre, sa se diri a. Diri a m ap mete l apre, apre 5 minit de sa yo, m ap pral vin mete diri a, epi pou nou kapab wè apre pou m kapab vin mete sa al final. Lè bagay la pral fini nèt, m ap mete pwa a. Dakò? Ok, li prèske, prèske bon la. M gentan mete pwa vèt la, lè fini tou, mwen mete diri a. Deja, m te montre nou lè m te met diri a. Kounye a la, se sèlman m ap tann pou diri a fin kuit nèt. Epi n ap gade joumou an tou. Fò nou atansyon pou bagay yo pa kraze, ok? M met anpil dlo ladan l, ok? Se yon bagay kòmsi li fèt avèk anpil, anpil dlo. Si n ap gade tanperati a, m pral montre nou, fon ti tann mwen. Sa m anndan lakay mwen, m ap gade deyò. Ok? Sa se deyò a, nou wè jan tanperati a ye? Tanperati a vrèman sonb epi fè fredi. Depi gen fredi, tout moun, bueno, tout chilyen, yo renmen fè sopa, soup, kòmsi depi yo wè dlo bagay sa yo, se bagay sa yo bwè pou yo. E lè w bwè l vre, li remonte chalè w, konprann? Lè w bwè bagay sa, li vrèman remonte, li fè w cho, ok? E m ap montre nou kòman yo bwè l. Kòmsi yo mete li nan yon plat, epi yo bwè dlo avan, yo manje viv yo avèk mayonèz, salad. Mwen menm jodi a m p ap fè salad, paske fè fredi, lè w fè salad leti, se yon bagay ki frèt li te nan frijidè, m p ap manje salad mwen menm. M pa konn si ti dam nan ap manje lè l vin sot travay. Lè l vini, m pa konnen si l ap fè. Sa vle di ke nou pral wè kijan mwen menm mwen sèvi plat sa ki rele kaswela. Ok? Li bon, kounye a li bon la, kounye a m ap sèvi. Lè w ap pran l, fòk ou bat pou papa a pa kraze, ok? Kounye a m ap met papa a nan veso. Pòmdetè la, ok? Kounye a la, w ap chèche yon moso joumou tou. Fò w bat pou pran joumou an pou l pa kraze. Sa se joumou an. Ok, men yo. E answit, kounye a la, m pral pran yon moso vyann. M ap pran moso ke m vle a. Non, m ap pran mayi avan. Ok. Men ni. Met mayi a, kounye a la, w pral mete vyann nan. Mete vyann nan konsa. Ok. Fò ranje l byen. Konsa, epi, kounye a la w pral chèche diri avèk bagay sa pou met sou li. Sa se manje a lè mwen sèvi l, ok. Se konsa li prezante. Ti bagay vèt nou wè ki sou li a, se yon bagay ki rele cilantro. Li tankou silant. Li tankou pèsi. Jan w wè pèsi fèt la e konsa sèlman sant yo pa menm jan. Sa se li menm yo toujou bwè soup ansanm avè l isit Chili. Dakò mes amours? Bueno, se te tout pwosesis yo. Nou wè tout jan m fè manje yo, fòk tout viv yo parèt. N ap wè kawòt la parèt, diri a prezante, mayi a prezante, vyann nan prezante, pòmdetè la prezante, joumou an prezante. Dakò? Kounye a la manje a fini, m pral al manje. M envite nou manje tou, ok? Ti dam nan apèn vin sot travay li menm, li pral al manje tou. Pla nou sot wè m montre nou an, m ap tou kite l pou li, mwen menm pou m sèvi tèt mwen yon lòt pla. Ok, m pa konnen si nou te renmen ti videyo sa, n a bay opinyon nou. M pa konnen, gen anpil moun tou ki ap viv nan lòt peyi, peyi sa yo ki fè manje sa yo, ki gen dwa konn aprann fè yo tou nan travay yo. Mwen menm se nan travay m te aprann fè tout manje sa yo, epi tou sou YouTube tou, m konn gade kijan yo fè yo, dakò? Deja m swete nou pase yon bon mwa, e bòn fèt tou, bòn fèt avèk tout manman yo, paske m panse videyo sa m ap poste l nan menm peryòd fèt manman. M swete nou yon bòn fèt tout manman yo, manman rich, manman pòv, nou tout se manman, dakò? Ciao!